ye la mesye? Fò m ta pran lari a mesye, pa janm pou mwen menm mesye. Fò m viv nan mòn la mesye. Gade yon gwo kanav la nan gwo kòm bagay. Fò m pran lari a monchè, fò m pran monchè. Ah mwen menm wi. Ah tche mesye, mwen dòlen tou. Ah tche, jodi a wè la. Kèt men, m byen fè l la sou lari a, ou konprann? M byen fè l la, wè sa m di w la. Kèt mesye, kèt, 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 kèt. Jodi a, wè, e gade maes pa la, la, mwen kòmanse fon lè la pou m gade mwen. Bon, m pa pale menm la m ap kanpe jodi a. La mwen, la m di, la m ap kanpe papa, la, fòk mwen kanpe jodi a kanmenm. Mwen, m ap pran lari Pòtoprens monchè, m ap pran kanmenm. Ah, m santi m about monchè. Sa la m ap poze m bay, met bay mwen la bay. Jodi a fò m fon fanm la kanmenm. Mwen, hey! Gade yon bagay mesye, gade mwen ki pral met mayi jodi a, jodi a m ap wè si m jènjan vre mesye. Mwen m tande, m konn dòmi, m reve m wè m jènjan jodi a m ap wè si se vre. M ap wè si se vre. La jodi a fò m jwenn yon fanm. Ok, m ap poze m la. Fò m jwenn. Waw! Wè, ti cheri, m pale w, m pale w silvouplè, m pale w. Sa va cheri? Sa va mesye. Bon, e, kòman nou rele silvouplè? Wislène m rele. Waw, Wislène. M pap ba w manti Wislène, non w lan vrèman bèl paske mwen menm sot lakay mwen la m kanpe sou lari a la bagay, sa vle di ke m te bezwen yon moun pou m akonpanye sou wout mwen bagay, kòm m wè w sou wout la, m pa konn si w ap ka akonpanye silvouplè. Poukisa cheri, yon bèl fi tankou w, poukisa ke ou chwazi ap fè tout bagay sa yo cheri, tout estipid sa yo, poukisa w ap fè yo bebe? Ah, m pa renmen. Bon, cheri m ka konprann, sa vle di kòm pou la premye fwa, e non pa m se Dorlens, m pa konn si w t ap renmen konnen l, paske fè m plezi anpil pandan se tan ke m pou la premye fwa la, la, pou la premye fwa la, men m ta renmen eksprime m sa m gen nan kè m pou w cheri, sa m di w la. Bon, kòm, ki kote w pral la cheri? Oh, poukisa w poze m kesyon konsa? Non, sa bon cheri, yon bèl timoun ou ye, ou se yon ayisyèn, mwen se yon ayisyèn, sa vle di m kapab konnen ki kote w prale, sa vle di m pa konn si m t ap akonpanye w sou wout la paske l kòmanse fon lè la. M te ka byen kenbe w konpayi cheri. Jan m wè w la. Wi cheri, jan w wè m nan, kisa m gen? Gade fòm sandal, m pa janm kwè nèg ki gen sandal 10 dola. Gade bwè cheri, wè sa? M pap ba w manti cheri, wè sa? Matant tonton bèlmè bèlfi m nan ki voye l pou mwen, sot lòt bò. Alò m pa konn konbyen l koute m. Li ka koute m yon 3 ewo konsa, sa vle di ke ti bagay sa m gen plis lakay la toujou, sa vle di ke se pa sa k esansyèl la, sa vle di, ou tande sa m ap di w la, ou konprann? Sa vle di sandal la. Li gen lè pa l, ou konprann? Sa vle di si m gen yon nan vi m, l ap plis enpòtan pase sandal la. Non, mèt fout mwen kalòt pito. E vre cheri, bon, m pa yon moun ki renmen ba moun kalòt bay, kòm. Fòm ou. Nou menm jenn gason konsa nou te ka di nou gen ze, nou gen Tande cheri, m pap ba w manti. Nou gen kabrit. Tande, wè mwen menm depi m fèt, m poko janm renmen sou vi m. Se swa pandan m ap dòmi. Kale pa kole non. Ok cheri, pa gen pwoblèm. E. Se swa pandan m ap dòmi m reve, m wè m fon renmen, kounye a jodi a m pran lari a, pou m wè. Mesye gen bagay. Ouch, manman. Men wi a pa fasil, gen bagay. Mesye, hey! Sa m wè, yon ti. Gen bagay mesye. Yon ti van ankò mwen, yon ti van ankò, m pa kwè yo pou nou pati, pati sou moun. Papa! Pran non. Ou fin wè? Wè cheri, chè, hey! Cheri, sa, kisa m fè menm cheri? Pa fè sa ankò cheri, w ap fè nanm mwen pati kite m. Pale pa kole devan. W ap fè nanm mwen pati kite m. Nan tan kowona sa. W ap fè nanm mwen pati kite m cheri. Non. Bèl timoun ou ye cheri. Bèl timoun m ye? Wi. Wè m ka sanble w, wè w ka resevwe lis konsa nan men w wè. Pa di sa, pa fouti sa, wè, pa fouti gade m pou wè tou. Fò ta wè si w resanm li bebe. Oh, pa fè bagay konsa non cheri. Oh. Chat bebe, ou pa sanble moun ki mal, ou pa sanble moun ki maledve non cheri. M pral pale avè w, ou pa byen wè avè Dorlens ke w ap pale la. Woy! Woy, che, a rezon cheri, eskize m wi, eskize m, a rezon paske, eskize m pa t, ah mesye, ou wè depi ou wè nèg anba linèt mesye, yo toujou di depi w anba linèt w ap twonpe. M pa t janm konnen si se yon moun konsa m t ap pale, wè. Waw! Wè, yo gen rezon, wè, ou poko janm pase yon kote menm cheri pou wè kabrit ap dòmi nan pak kochon.